Bonjou, bonswa pou nou tout, sa depan de ki lè e ki kote w ap gade videyo sa. Pou kòmanse, non pa m se Manassé Benoît, frè w, sèvitè w ki la pou ede w konprann kòman teknoloji avanse nan peyi k ap fonksyone tankou Brezil. Pran ti chèz ba w, vin tande sa m pote pou ou jodi a, ki pati nan konstriksyon sivil lan mwen pral pale. Avan nou kòmanse, pran ti dwèt ou, tape l sou bouton adwat ekran telefòn oubyen laptòp w ap gade videyo sa pou w kapab enskri avèk chanèl la e pataje l pou lòt moun kapab wè l. Nou vin pale w de yon chantye ki nan yon ti vil ki rele Atibaia, ki se nan deyò São Paulo. N ap tou ba w yon ti kras dosye sou afè touris lan, men ann eksplike w pati sa ki rele l viga nan lang pòtigè a oubyen poto mitan kay la. M pral prezante w yon ti bilding ke jodi an n ap fè travay kontra piso ortonivelante ladan l e n ap pran plezi pou n kapab defini e kisa ki viga la, ki poto mitan l, ki wòl li jwe e kòman w ka kreye posiblite oubyen opòtinite pou kapab monte yon travay pou vann sèvis sa. N ap gade la, sa se poto mitan ti bilding sa a, apre baz kay lan, m ap pale an tèm teknik e de jeni sivil. Poto sa n ap gade se sou li bilding lan kanpe. Tout sa ki pral e simonte, tout sa ki pral genyen kòm chaj sou bilding sa, apre baz la k ap sipòte l, donk se poto sa yo k ap sipòte l, ki gen yon fòt kalite de siman avèk sab epi pwodui chimik ke Brezil itilize anpil lè l ap fè kay yo. N ap gade la a, donk beton sa li menm, poto sa n ap gade a li gen beton ki koule sou li, fenèt yo ki pral anlè an, penti yo pral pentire, jeso yo pral mete, yo pral randi, blòk yo pral mete, tout sa pral repoze sou poto sa yo n ap gade la. Se sa l ye, kòm nou di l deja chak jou, n ap eksplike kòman jeni sivil la li menm li fasil pou l pa yon big deal pou ou e kòman l ap fonksyone nan Brezil, kote ekonomi peyi sa a li repoze sitou sou sa yo rele konstriksyon sivil la. Donk, se yon pati ki ekstrèmman enpòtan, se sa fè se pa nenpòt enjenyè yo bay kalkile l. Donk, fòk moun sa a li konn sa l ap fè pou l kapab fè kalkil konbyen siman ki pwa poto sa dwe genyen e konbyen etaj w ap konnen kò e kay sa l ap genyen sou li. Nou pral fè yon ti pye nan pati touris la. Zòn sa, kòm nan kòmansman an, mwen te di, mwen di zòn sa rele Atibaia. Atibaia se yon zòn, se yon vil nan eta São Paulo, m panse tout Ayisyen tande pale deja de São Paulo. N ap gade bilding sa yo, yo fè l egzakteman anba yon ti mòn. La anlè an, gen yon wòch ki rele Pedra Grande, se yon gwo wòch ki sitiye anlè tèt vil la. N ap gade chak ane, zòn sa yo rele Atibaia a, nou mèt fè rechèch, li genyen sèlman 144 mil moun, abitan k ap viv ladan l. Wòch sa n ap gade anlè a la a, donk, se yon kote, se yon lye totalman touristik li ye, ke zòn sa sèlman ki gen 144 mil moun nan, yo fè plis ke 16 milyon ewo, 16 milyon reyal pa ane kote moun vin gade, moun vin pran plezi anlè a. Se sa k fè, lè yo te lanse tout ti bilding sa yo, nou pral wè talè la a, yo te vann li byen rapid, paske lè w anlè a nan chanm w ap kapab gade nan fenèt lan, wòch sa n ap gade anlè a ki se yon lye touristik, ke tout moun nan São Paulo ta renmen konnen, e moun soti jis ann Ewòp vin gade wòch sa a ki rele Gwo Wòch nan ti vil sa ki rele Atibaia. E jan m te di nou, 144 mil moun sa a, e wòch sa n t ap gade anlè a, li gen yon wotè de 650 mèt e yon altitid de 1400 mèt. Donk se pa ti bagay piti, li ekstrèmman wo. E lè w kanpe anlè wòch sa a, anlè mòn sa a toupre wòch lan, w ap kapab e vizite avèk zye w, w ap kapab wè kèk pati nan kapital São Paulo an ki se São Paulo e anpil lòt ti zòn sou kote zòn sa li menm ki rele Atibaia. Nan 1 an ou 1 an edmi m ap vin moutre w kòman dlo sa w ap gade la kòman l pral vin ye pi devan, m ap eksplike w sa lè bilding lan fini. Pa bliye n ap pale avèk ou nan non Construnível ki se yon gwo konpayi ayisyen k ap vann teknoloji Brezil. Nou wè kote m ap pase men m lan la, m ap pase men m sou yon bagay yo rele koula kimik. Se yon pwodui m lage sou beton sa atè a ki pou kouvri l, pou solèy e van pa bat li, pou l kapab sèch mwens. Donk, si l sèch mwens, l ap gen mwens chans tou pou l kapab gate. Donk se sa mwen m ap montre nou, se sa m t ap montre nou atè la. Donk pou nou kapab gen konesans sou sa, kòman sa fonksyone an gwo. Medam, mesye, jodi a se te nou menm, se te frè w Manassé Benoît ki t ap montre w kèk bagay kòman peyi a li menm li fonksyone nan pati konstriksyon sivil lan. Rete branche sou chanèl sa a, abòne e pataje avèk zanmi w yo pou w kapab gen plis enfòmasyon sa k ap pase nan peyi Brezil sitou nan konstriksyon sivil.